Buenos días o buenas tardes, mis gentes. Soy Nelson Daphnol. Como siempre, yo les deseo bienvenido a nuestro curso de español. Hoy vamos a enseñar a ustedes un curso muy, muy importante. Vamos a enseñar cómo puedes contar en español. Es muy, muy importante. Bonjou, bonswa. Jodi a nou pral ansenye w kòman ou kapab konte an espanyòl. Nou kwè se yon kou k ap enterese tout moun. Ya yo sé que hay gente, hay alguno de ustedes que puede decir que ya yo sé hablar, yo sé contar en español. Voy a decir a ti mismo, déjate equivocarte. Es muy importante para que tú aprendas algo nuevo. Yo sé que puedes fallar, puedes fallar en cifra. Aquí mismo, ahora mismo, vas a aprender todo. Bonjou, bonswa yon lòt fwa ankò. Avèk nou, zanmi nou, Sine Estravenson ki pral montre w kòman ou kapab konte an espanyòl. Estravenson, bonne continuité. Antes de todos, muy buenos días y buenas tardes a todos nuestros amigos que están en todo el mundo. ¿Ya? Hoy día, como te ha dicho mi compadre Nelson Daphnol, tenemos hoy día un curso que nosotros te vamos a enseñar cómo puede contar en español. ¿Ya? Para iniciar, es contar. En español se dice contar, ¿ya? Ki tradui an kreyòl, konte. Yo te voy a leer en español y después yo también, yo te voy a traducir en creol para que tú lo entiendas más clarito. Los números cardinales son números que expresan cantidades exactas. Sètadi ke nimewo kadinal yo, se nimewo ki eksprime kantite egzak. Ya. Sa se nimewo yo. M ap di yo an espanyòl e an menm tan an kreyòl. Ya. En español se dice uno. Uno, an kreyòl ki se 1. Ya. Para ganar el tiempo, yo lo voy a hacerlo muy, muy rápido. ¿Ya? Porque son muchos, no tenemos tiempo para demorar tanto. ¿Ya? Uno, un, dos, deux, tres, trois, cuatro, quatre, cinco, cinq, seis, six, siete, sept, ocho, huit, nueve, neuf, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20, 21, 21, 22, 22, 23, 23, 24, 24, 25, 25, 26, 26, 27, 27, 28, 28, 29, 29, 30, 30, 30, 30, ok, 30, ok. E nou vle ke pou nou ba ou ti nòt sa ki trè, trè, trè enpòtan. An espanyòl, la, dice, recuérdate, se utiliza Y para unir decenas y unidades. Ok? An espanyòl, pou kapab di 31 jiska 99, w ap toujou bezwen Y pou kapab ini dizèn yo avèk inite yo. Ok? Lè w bezwen di 31, de 31 jiska 99, w ap bezwen Y, sa se yon bagay ki trè enpòtan, wi, pou kapab ini dizèn yo avèk inite yo. Egzanp, lòske w bezwen di 31, se 30 ki vle di 30, ou wè 30 lan? Se 30 ki vle di 30, epi mas Y, ki se Y, m te met Y la pou nou, mas Y, ok? Mas Y, ya, k ap vin ba nou la, 31, ok? Men egzanp lan la, se 31. Si w bezwen di 32, se 32. y dos. Toujou mete Y la la. Si w vle di 33, se 34. Sa vle di 30 ki se dizèn nan, plis Y, plis inite a, men inite yo, inite yo ki petèt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok, fòk nou, nou pa bliye fòk nou ta ba ou sa, an espanyòl, nou manke bliye pou nou di li. Zero se di se cero. Ya? Trè enpòtan. Cero, zero se cero. Ok? Paske nan tout konte fòk ou kòmanse pa zero an premye. Nou t ap bliye ba ou sa. Ok. An espanyòl se di se 40, ki vle di 40. Ou bezwen di 42, se jan m di w la. Paske se apati de 31 jiska 99. Se 40 plis Y epi inite a ki petèt 1, 2, 3, 4 jiska 9. Lè sa si w bezwen di 42, se 42. Y plis 2. Men ki diferan avèk 20, avèk 21 jiska 29, de 21, ok, de 21 avèk 29, sa yo yo iregilye, yo tou kole. Se 21, 22 san Y, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, la. Ok, men pou de 31 a 99, nou ap met aksan sou sa paske se trè enpòtan, ou toujou bezwen Y, ok? Yo di 40, 50, 60, ki se 60, 60, 70 ki se 70, 80 ki se 80, 90 ki se 90. An nou fè yon ti remak nan sa toujou. An espanyòl, 60 a 70, yo trè trè sanble, ok? Lè w bezwen di 60, se 60. Lè w bezwen di 70, se 70. Sa vle di diferans antre S avèk T. S la se pou 60, T a se pou 70. Ou di 60 ki se 60, 70 ki se 70. Ok? Pou nou pa eseye konfonn yo. Si w bezwen di 70, e jan m di w la, w ap pran 60 ki se dizèn nan, w ap mete Y kote l, epi w ap mete inite a, m pa konn konbyen chif ou bezwen, si se 9, si se 6, si se 5. L ap ba ou 75, 77. Ok. Yo di se 90. Ok, de menm tou, si w bezwen di 9, 99, se inite a ki se 90 plis Y, e plis lòt dizèn nan. Ok? Se dizèn nan plis Y plis inite a. Lè sa l ap vin ba w 99. Ok? N ap kontinye.